Tou nan mòn yo, nan mitan tonnè, epi nan chemen wòch. Mwen tande yon rèl soti nan mòn yo. Rejwi, mwen jwenn mouton. Anj yo repete devan twòn Bondye. Rejwi, Lesenyè tounen ak mouton. Rejwi, Lesenyè tounen ak mouton. Mwen salye w nan non Jezi. E se yon kontantman pou mwen aprèmidi a pou ke nou fè aparisyon sou chanèl sa a. E de jou depi lè ke nou pa t gen opòtinite a, travay la anpil. E paske se pa sèlman chanèl la nou genyen kòm mwayen devanjelizasyon, men nou gen evanjelizasyon sitou de pwòch an pratik, paske la puissance d'évangélisation c'est en pratique qu'elle fait. Ebyen, moman yo konnen sitou kòman sa ankonbre, moman yo vrèman se moman ki strese, e yon moman ki vrèman dezole, ki vrèman aflije, ki vrèman abati pou anpil moun. Ebyen, nou oblije pa ka tèlman souvan, souvan sou chanèl la. Men m kontan a chak fwa Dye akòde m opòtinite pou ke m parèt ansanm avèk yon sijè, yon revelasyon pou m pataje avè w. Alò, sijè ke nou genyen n ap pataje avè w aprèmidi a, e kèlkeswa lè w ap tande nou, e se la pratique d'évangélisation. La pratique d'évangélisation. E se sijè ke n ap trete ansanm avè w jodi a. Atteindre les perdus avec pertinence, sensibilité et puissance. Atteindre les perdus avec pertinence, avec sensibilité et la puissance. Alò, si nou ta pran premye tèks de baz d'évangélisation, e nou konnen, e tèks ke tout moun konnen an, li se Matthieu 28, e vèsè 19. Car Jésus-Christ déclarait à ses disciples, Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. N ap avanse. Jésus rassemble ses disciples les plus proches pour une autre réunion spéciale. Il offre l'un de ses messages les plus importants, explique son but et donne aux disciples des instructions clairement définies. Cette dernière rencontre entre Jésus et ses disciples les plus proches est désormais connue comme la Grande Commission. Alò, ann nou eseye fè yon lyezon ant l'évangélisation et la Grande Commission. Alò, lòske yon moun ale, ban m di, se tèm global la ki se la Grande Commission, ki se ale fè de tou lè nasyon. Men lòske Jezikri te chwazi de disip, li te pran yo chak nan yon lye diferan. Li te pran yo chak nan yon lye diferan, avèk yon nivo de kapasite entèlektyèl, pwofesyonèl, oubyen konesans, e, kòman m ta di, edikasyon familyal kèlkonk, enben nan yon domèn diferan. Nou konnen li te pran Pyè, etanke yon pechè pwason, nan yon lanmè, ki t ap preche, ki t ap peche, e li te pran Matye kòm yon pèseptè de kontribisyon, enben li te pran chak disip yo nan yon lye diferan. Ebyen, lòske l chwazi yo, li te pran tan, le soin, pou l te prepare yo. Pou l te prepare yo, sa te pran anpil tan, non sèlman pou l te fòme yo, pou l te trete yo. Sela vle di ke, an depi de tout nivo konesans yon moun kapab genyen, konesans entèlektyèl, konesans teyolojik, konesans pwofesyonèl, men si l pa resevwa sa yo rele fòmasyon ministeryèl e tretman, li posib pou l fè gaf dans le ministère, li posib pou l pran echèk dans le ministère, li posib pou l fè betiz. Poukisa? Paske gen de bagay nan ou ki. toutafè natirèl ki sòti de lòm. Kèk abitid, kèk konsepsyon, kèk atitid, ebyen, ki nètman diferan ansanm avèk sa yo rele levanjil. Egzanp, yon gason ki galan, yon fanm ki galant. Èske se menm jan lè l ap prezante, ebyen, yon fi ke l renmen, èske se menm jan tou lè l ap prezante, lè w ap prezante levanjil ansanm avèk kèlken ou kèlkin? Ebyen, Jezikri ki te konnen sa yo rele pote le message du salut, li pa t yon mens afè. Jezikri te oblije pran letan pou l prepare disip yo. Ann eseye fè yon bak. M sonje nan yon mesaj deja m te fè sa pase. Premye pèsonaj ki te resevwa la grande commission se te Moyiz. Nou sonje Moyiz, lòske Dye ap voye l al chèche Izrayèl ann Ejip. Ebyen, lè Dye di l ale chèche Izrayèl, li te pèsiste pou Dye te ba l yon mo. M swete Bondye beni w. Li te swete ke Bondye ba l yon mo, epi pou Bondye te ba l non l. Li te pèsiste. E sa fè, lè Moyiz, ebyen, kòmanse konvenk pou l deplase, li di, Mèt, gon grenn bagay mwen bezwen an rezèv. Se di mwen, lè m rive, kiyès pou m di ki voye m? Ebyen, Moyiz te pèsiste paske l pa t satisfè sèlman pou l te di Bondye zansèt nou yo voye m, san ke l pa ta bay yon non pwòp. Paske chak pèp, ban m di chak dye, paske lè w wè dye ou wè kreyatè, ebyen, chak dye gen yon non pwòp an swa si l ta yon pèsòn. Ebyen, Moyiz te pèsiste pou l te gen yon mo pou l rive vè Farawon. Ebyen, se yon kapasite anplis, se yon entèlijans. Menm jan Salomon te mande, Donnez-moi l'intelligence. Ebyen, lòske Dye chwazi disip yo pou l voye yo, nan Matye 28, lè l rive nan Ak chapitre premye, li di avèk disip yo, Poko ale mesye, rete a Jerizalèm, tann kado Papa te pwomèt la, ki se don Sentespri a. Paske l te deja pwomèt yo deja, Sentespri a, se li menm lè l va vini ki va kondui yo nan tout verite. Alò, lòske o jou de la Pantekòt Lespri a te desann kòm de lang de fe, ebyen, istwa rapòte kòman se te yon manifestasyon terib. Paske gon bagay de nouvo mesye yo te resevwa, ebyen ki te diferan avèk sa yo te resevwa deja. Epi se konsa, yo te egzakteman resevwa yon lòt dimansyon, yo te resevwa yon lòt nivo, yon lòt kapasite. E m santi se te nan moman sa mesye yo te anjandre. Epi, Jezikri, dezyèm manda l pral bay se ansanm avèk lè 70. Pa bliye m di w premye manda a se Moyiz. Dezyèm manda lè 70, nan Matye chapitre 10, l ap voye yo, l ap esplike yo kòman pou yo ale. Men lòske yo prale, mesye yo pasyone de sa yo ta dwe pran. Matye chapitre 10 vèsè 5, Jezi voye 12 mesye yo ale, li ba yo lòd sa a, Piga n ale nan peyi moun lòt nasyon yo. Pa antre nan lavil Samari yo. Okontrè, ale tout kote n a jwenn moun ras Izrayèl yo ki pèdi. Sou tout wout, sou tout wout nou, bay mesaj sa a, Gouvènman Wa a ki nan syèl la prèt pou rive. Sa se dezyèm remak nou fè. Pandan Jezikri mandate lè 70, ebyen n ap wè, alò, lè 12, Jezi voye 12 disip li yo. N ap wè kote ke li ba yo yon mo. Li ba yo yon mo lè yo rive pou yo di, men ki sa Mèt la te di yo. Alò, pandan m ap pale de evanjelizasyon, èske yon moun ka evanjelize san l pa gen yon mo de la part de Dieu? Swa moun nan ta yon apot, swa l ta yon pastè, swa l ta yon evanjelis, li ta yon pwofèt, li ta yon doktè kèlkonk, li ta yon predikatè, depi l pa ba w mo ki sòti nan Bondye, depi l pa di w men sa Dye te di l, e tout sa y a di nou ke Bondye te di, depi nou wè yo pa dakò avèk sa apot li yo te di, konnen l pa de Dye. Paske m toujou di nou sa deja, fondasyon an deja la. Pyès moun pa ka vin avèk yon lòt bagay ki diferan. Ann avanse, pa bliye premye remak la, kèlkeswa moun Bondye rele a, li ba l yon mo. Un appel, yon apèl, yon temwanyaj, yon revelasyon. Les quatre évangiles et les Actes comprennent différents récits de cet événement immédiatement avant son ascension. Jésus envoyait ses disciples prêcher l'évangile, faire des disciples de toutes les nations. Bondye beni legliz la. M swete Bondye beni w. M pa konn si w sezi sa m ap di a la a. M swete ke Lespri a, Lespri revelasyon an louvri lespri w. Ke l louvri lentèlijans ou pou fè w konprann sa m ap a. Ke Bondye beni w pèp la. Ke Bondye beni w. Ressorti que l'évangélisation est une priorité absolue pour chaque leader chrétien. Jodi a sa k rele evanjelizasyon an ou pa wè l legliz. Paske menm jan m toujou di nou depi w wè pastè a fè legliz la premye antite l mete se antite dam misyonè. Depi w wè dam misyonè an premye, dezyèmman ou pral jwenn gwoup dòm nan pou lè gen revèy pou yo ka fè konkou sa k bay plis. Pou yo ka fè maraton. Men menm si w tande mo misyonè a, se pa paske vre yo gen yon dezi pou lè pèdi. E legliz se yonn nan pi gran komisyon legliz genyen, se pa fè revèy chak mwa, e pa fè revèy chak 3 mwa, se pa fè revèy chak 6 mwa, non! Men misyon legliz sou latè se chèche sove se ki ete pèdi. Jodi a kay lè legliz la kòmanse ou wè l kòmanse ak sistèm nan, men kon l vin gen anpil moun, lidè a pa enterese ak sa. Paske pa gon pasyon. Qu'est-ce que l'évangélisation? L'un des termes les plus fréquents utilisés dans le Nouveau Testament pour décrire le message chrétien est le mot grec evangelion, qui signifie bonne nouvelle. Le mot français, c'est évangélisation. Est délivré de ce mot et signifie simplement partager la bonne nouvelle. Quand on parle de la bonne nouvelle, mes bien-aimés, jodi a, nou ta renmen gade sa avè m. Èske se tout moun k ap preche jodi yo k preche bòn nouvèl? Preche levanjil, preche yon mesaj pa vle di se yon bòn nouvèl ke li ye. Paske, kote yon moun kapab resevwa yon bòn nouvèl pou l bay yon lòt, si toutfwa se pa nan sous li jwenn li? Gen anpil predikatè k ap preche jodi a, yo tande lòt moun preche, yo pran sijè yo, yo preche tou, men se pa paske yo resevwa revelasyon. Gen anpil predikatè k ap preche radikal, yo ka di w yo se yon apot, yo ka di w yo se yon evanjelis, manti. Genyen se liy mesaj Telò yo swiv. Yo pran menm rit la, men se pa paske yo resevwa yon revelasyon. Genyen tou, se petèt yo ka pran kèlke predikatè ki trè koni, pa egzanp, Amèl, lòt sèvitè ankò, yo ka pran mesaj sèvitè ann Afrik la, kòman l rele menm? Se pa paske yo gen yon revelasyon. Paske la reyalite de levanjil la, bòn nouvèl du salut en Jésus-Christ, fòk ou gon apèl pou w preche l. Paske pou w gen, pou w fè sa yo rele evanjelizasyon ki efikas avèk pwisans lan, fò w resevwa manda pou sa. Fò w gen pwovizyon pou sa. Paske tout apèl akonpanye de gras. Si w pa gon apèl pou sa, ou ka bay bèl ilistrasyon, bèl mesaj, men mesaj yo p ap transandan, yo p ap konvenkan, paske w pa gen gras pou sa. E sa k fè apot Pòl di pawòl yo dwe akonpanye de gras, yo dwe asezone de sèl. Se sa k ap pèmèt, lòske w gon apèl, enben lòske w gon manda, lòske w gon revelasyon, lòske w gon temwanyaj, enben gade, Dye pwovizyone w lè w ale, gade, li byen chaje w, lè sa a, pawòl la file, menm jan apot la di Ebre 4, 12 la, kòm une épée à double tranchant. Menm si kè moun nan te di kòm kè pyè, depi w pale bòn nouvèl la, epe ap antre, l ap transande l, l ap libere l de tout dyab rasyal, de tout demon ki te kenbe l an kaptivite, l ap libere, lè sa a, moun nan ap gen chans pou l repanti. Menm jan apot la di nan Jan 8, 30, nan Jan 8 e 32, vous connaîtrez la vérité. La vérité vous affranchira. Et si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Vèsè 36. Yon kesyon m ap poze. Èske sistèm sa a, jodi a yo rele evanjelizasyon an, èske l dakò, èske li egzakteman se sa Jezi te ba yo fè a, se li yo pratike la? Gen kèk kote, se ti bwochi yo fè, mache bay nan lari, ou konprann, ki gen bèl ti sijè, Jezi ap retounen, repentez-vous, epi se fini. Genyen tou ki pran mikwofòn, mache nan lari, tonbe preche, la repantans se fini. Jan Batis te fè l, se byen sa. Men ban m di nou sa, levanjelizasyon di dènye tan, se pa yon kesyon kanpe nan lari fè tande vwa nou. Bondye ka ba w manda, men se yon kesyon de pòt an pòt. Premyèman, an pratik, paske dabò, vi w dwe preche levanjil la, menm jan Pòl di a Timote, mais sois un modèle en parole, en conduite, en foi, en pureté et en charité. Paske jodi a, tout lemonn konn tande pale de Jezi. Tout lemonn tande pale de yon retou de Jezi. Tout lemonn tande pale de lanfè. Tout lemonn tande pale de paradi. Men se yon kesyon de gras. Se yon kesyon de bòn nouvèl, kote ke se pa di l nan bouch, men pèmèt pratikman nou fè prèv ke wi nou resevwa manda pou n pataje labòn nouvèl. Paske Jezikri etanke premye mesaje, wi, de la gras, etanke premye anvwaye de la gras, n ap wè lè l vini se pa kanpe l kanpe preche sèlman, men dabò l fè prèv ke l vin sove, li fè prèv li vin libere, li fè prèv, wi, li vin ramne ce qui était perdu. Li pa imilye sa ki pi mal yo, an sa l jwenn ki tonbe, l ba yo lebwa pou yo leve, sa l jwenn ki fèb, l ankouraje yo. Sa k jwenn ki abati, li konsole yo. Sa k malad, li geri yo. Gade, sa ki pa gen pèsonn, li pran yo kòm yon bon bèje. Menm jan l pran egzanp lan, bèje a gen 100 mouton, yonn pèdi, li mete 99 a la siveyans, l al chèche yo. Men jodi a, se pa sa nou jwenn. Èske w la? Paske se yon kesyon de 10 ale, 20 a tounen. Se pa sa li ye. Al, gade, la bonne nouvelle du salut, se sansib pou nanm. Sansib pou nanm malgre jan moun nan ta ye, nivo peche a ta ye. Paske apot Pòl di m, d'où le péché abonde, la grâce a surabondé. Jodi yo jwenn yo enterese ak moun k ap fè plis efò a, moun ki ka bay pi bèl ofrann nan, men yo pa chèche sa ki ta lwen nan peche nan labou. Èske sa yo fè jodi a se li ki evanjelizasyon an? Oubyen yo fè gwoupman, voye de pa de, menm jan Jezikri te fè l? Ou konprann? Yo fini. Paske se sa pou yo. Tout se mouvman. Yo defòme tout bagay Jezi. Non sèlman Jezi di avèk mesye yo, men mesaj nou va bay, se pou nou di gouvènman Bondye ki wa a prè. Gouvènman Bondye ki wa a prè. E chak tan gen mesaj li. Chak moman gen mesaj li. Chak sikonstans gen mesaj li. Jodi a w jwenn chak predikatè nan yon sèl tan, yo chak kanpe a yon bagay diferan. Se kòmsi yo chak resevwa l nan sous diferan. E tout òm ki resevwa la revelasyon de Dye te ka bèl, menm si w wè Ayiti, an Afrik, an Chin, Brezil, Chili, Sendomeng, w ap jwenn chak tan yo resevwa menm revelasyon. Daprè kounye a, depi w wè m pale yon nèg ki di l rapèl, mande l ki revelasyon Bondye ba l pou tan an. Ay gen nèg se li l li vèsè l preche, men se pa yon revelasyon l gen. Alò, mes frères et sœurs, on dit la proclamation historique biblique de Christ comme Sauveur et Seigneur en vue de persuader les gens à venir à lui personnellement et pour être réconciliés avec Dieu. Mesaj la manke anpil bagay jodi a. Sistèm evanjelizasyon yo. Alò m ta ankouraje chak lidè eseye pran bib, eseye pou n gade evanjelizasyon nou fè yo, èske yo dakò ansanm avèk gran komisyon an. Jezi di avèk apot yo, ale fè de disip. Disip sa lè teyolojyen, nou pa bezwen konplike l pou n di se sou ban n ap met moun yo pandan 3 mwa, 6 mwa avan nou batize yo non. Si w ta pèmèt mwen m di w, ou ta egare anpil. Paske se yon kesyon de mete moun nan chita. Dayè premye metòd de levanjil, depi moun nan te fin tande Kris ap retounen, repanti, Paske premye mesaj la, se la repantans. Aprè la repantans, ou jwenn batèm. Se ke, lè m pale de repantans, li an 3 etap ki se le regret du péché, la confession du péché, l'abandon du péché. Ou jwenn le baptême. Sa, nou pa efektivman bay yon dire de tan pou li. Sa ka rive chak moun ki vini pa afranchi nan menm nivo. Gen moun ki ka vin legliz la ka pran nenpòt 2 zan. Sa depan. Genyen tou, menm jou l vini an, menm li ka batize. Ok, sa depan. Alò pou m ekilibre, menm jan gen anpil predikatè ki di depi moun nan di l kwè, paske kisa moun nan kwè a si l pa tande labòn nouvèl? Paske gen moun se presyon k fè yo di yo kwè. Se yon nesesite k fè l vin di l kwè. Men se pa paske vre verite a franchi. Alò, mes frères et sœurs, la pratique de l'évangile, pa bliye n ap eksplike yo, n ap, sijè a se la pratique d'évangélisation. Alò, mwen espere ke, e m swete ke, e mwen ankouraje tout lidè, an nou eseye gade la grande commission pou nou wè, fè disip la si se li l fè. Jodi a yon anndan legliz yo, pastè wa, on dyak, e pastè a bawon, bawon lakwa, dyak la bawon samdi, epi yo fini lòt yo zonbi. Ou wè lè disip la? M swete Bondye beni w, li va louvri zye w, se egzakteman l te rele w. La pratique d'évangélisation. N ap kontinye avè w byento sou sijè.